Li kòmanse wi. Yo, e mwen menm se Tidor, DJ Tidor, ou konn sa m vle di nou. E aktyèlman la nan salon lakay mwen m ye la, m ap trip, konprann? E m di tout fanatik Tidor yo, men Tidor, konprann? E se yon fyète pou mwen jodi an la, pou m pale avè nou. Nou konnen sa l ye deja, nou konnen ke nan moman an, se sèl DJ ki gen plis slogan nan moman, ou konprann sa m vle di nou. E m la, m ap travay pou nou. M la, m ap bouskile, m pa dòmi, ou konprann sa m vle di nou, pou m travay pou nou. But, m santi m fyè, ou konprann, pou m just, pou m pale, ou konprann sa m vle di nou. E nou konn sa l ye deja, nou konn sa fèt, tout peyi ap mande pou Tidor, kounye a se Kanada k ap mande pou Tidor, ou konprann sa m vle di w lan. M al jwe Kanada trè pwochènman la, mwen, e m di nou, mize sou atis lan, ou konprann, e afè nan pye m, si yon nèg ka gen swag nan moman, si yon DJ ka gen swag nan moman, kon Tidor, ou konprann sa m vle di w lan, a m p ap ba w manti baz, e se youn nan DJ, e pa mwen menm ki di l non, fanatik yo k di l, tèlman nou swag, nou gon jan nou ye, ou konprann sa m vle di w, ban m fè yon ti kanpe pou nou wè, ou konprann, fè yon ti vire pou nou wè, bagay serye nèt ale, ou konprann, e m gen Chasi k ap filme m la, se bagay serye nèt, ou konprann, e ti look la, moun yo renmen lè l nan tèt lan, ou konprann sa m vle di nou, yow, e se yon plezi wi la, sa k pral ye la, vin bare m non.